Chapo pay la m prale. Se misyon m nan m prale. Ou pral koute kwonik yon dayiva. Fòk n al pouri a boule. Bonswa tout moun. Non pa m se Gaëlle, men w mèt rele m Nègès. Kwonik yon dayiva se ti moman pa m. Si w pran plezi nan koze a, ret tande. Si w pa dakò tou, ret tande pi rèd. Yon dayiva se yon moun ki ka plonje byen fon anba dlo al chache tout bagay. Eben, men mwen. Do m laj pason la e. Yon moun ki bezwen la e la vin la e sou do. Epi kakòp, kakòp. Èske gen fanm ki ka vin danse kakòp, kakòp la? Èske gen fanm la? Non cheri, m pa pale de manman pitit non, m pale de. This is bullshit. Tanpri mwen wi, m konnen nou. N ap vin di m animatè a t ap ranse, animatè a se blag li t ap bay, s on ransè, e blag. An e blag? Se nan blag wi diskriminasyon jwenn plis konfò. Nou wè blag se tankou frizè k ap konsève pèsepsyon, mit, prejije. Se nan blag anpil verite bay, se nan blag ou konn kisa moun panse de kisa. Se an blag konsa, yon dezekilibre mantal, yon ka sosyal rete li prezidan yon peyi. Se pa paske blag la komik ki fè sijè a pa ta ka remete an kesyon. E se pa paske w ri nan blag la ki fè yon lòt moun ap ri ladan l. An, ou bezwen yon fanm monte sou stage la pou danse, atansyon ou pap pale de manman pitit? He! Alò gon diferans ant yon fanm ak yon manman pitit? Tankou la lè l pouse timoun nan, l tou pouse l a chouchoun nan? Se nèg yo ranse. Medam, n ap dakò avèk mwen ke patriyaka a di anpil. Ou pa gen pitit, yo di w se manman milèt. Ou fè pitit, menm si y ap voye w monte bòflè chak fen mwad me, y ap toujou raple w ke w gen pitit, lè y ap di w aprè pòte vach pa chè. Kisa manman pitit genyen? Kisa ki fè on fanm ki santi l byen nan po l, ki peye kòb li pou l al nan pwogram oubyen yo peye pwogram nan pou li, sa pa gen okenn enpòtans pou mwen, depi li la l ap anmize l, yon fanm ki vle danse, ok, ki pwoblèm ki genyen si fanm nan santi l ta danse, l ta monte sou sèn nan pou l danse? Paske l gen pitit li pa ka fè sa? Abòdjò! Mwen m konn plizyè dansèz ki gen pitit. Medam yo fin akouche, yo reprann dans lan nòmal. E medam yo move anpil! M ap toujou rete gason. Aprè youn, de, twa, kat, pitit a se to plak, pitit a. Vann play ou pa ka met bagy, pitit a. Ou deja gason, w ap toujou ret mèt beton? Ok. Nou te defini patriyaka, ki se jan sosyete a òganize l pou l bay gason pouvwa ak privilèj atravè enstitisyon tankou lafanmi, legliz, leta. Se yon sistèm sosyal ki la pou l presire ak kontwole fanm. Presyon psikolojik nan mezire fanm nan, valide l, veye mileyaj sou li tankou machin dezyèm men k ap debake nan dwàn Senmak. Tant fi a ap pran laj, se tant sistèm nan ap retire plim sou do l. Tant gason ap pran laj, se lè sa w tande y ap rele l bèl papi. Ah, medam nou kraponnen, mesye yo kwè wi medam. Fanm k ap pran gason ki pi jèn, yo di se fanm kannay, se granmoun kannay. Kòmkwa, nou menm fanm nan vye jou nou, nou pa ta bezwen kenbe yon baton byen di nan men nou pou n pa tonbe? Nou p ap trip nou menm. M ap pale de seksyalite fanm ki gen laj nan yon lòt ribrik. Men mesye k ap di yo pito pran de 15 pase pou yo pran 30 lan, tankou se monnen y ap fè a, eskize m, men se detounèman minè. E se paske peyi a pa gen lòd ki fè n ap louvri gagann nou ranse konsa. Sosyete patriyaka a deside kareman kilè fanm gon dat dekspirasyon wi. Yo mete l apati 30 lane, sa w tande a doub 6 mouri nan men w. Si m ap fè referans a bèl rale chèchèz ak feminis ayisyèn Sandra Jean Gilles te fè nan yon atik nan lane 2017. Ey, jan w ap gade l la a, li gen pitit wi, men wi sè mwen jan w wè l ye la a. Diskriminasyon sou manman pitit se rezon ki fè lekòl mete ti jenn fi deyò lè yo tonbe ansent. Kòmkwa gwòs la se yon krim. Si w se pwofesè, fanm k ap travay lekòl kay mè, k ap ansenye lekòl kay mè, ou ansent san w pa marye, yo revoke w. Presyon sou fanm ak pitit, menm nan mannyè y ap korije konduit fi a, Nan raple li se fanm. M poko janm tande y ap raple on gason li papa lè l ap fè tenten. M pa janm wè sa. Ou wè sa ou menm? Sof petèt yo raple l sa pou l okipe pitit li fè yo. An jeneral tou, pitit pa mare pye gason. Si Jimmy parèt nan yon pwogram, ou p ap mande l kote l kite timoun yo. Men si w kwaze ak Sabine Foubar, w ap mande l pou timoun yo. Si w pa wè timoun yo avè l, se ke l kite yo ak yon moun, li pa te ka jete yo. Anmède fi a. Nègès, danse danse w tande, ou fout bèl. E se pa paske kò w chanje aprè yon akouchman ke w sispann fanm. Fanm vanyan kenbe la. Ou t ap koute Kwonik yon Dayiva. Voye jete, bal maske san peye.